Hi guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Se Claudia avèk Sarah. Nou prale nan tounaj. So, mwen deside fè ti videyo sa pou m ka lage sou ti tèt chanèl mwen an pou nou, pou m montre nou kòman nou ta pral enjoy nou. Nou nan machin la timoun, e machin nan fon ti kanpe timoun. Ou wè nou byen? Nou pral nan tounaj. Kòman nou ye timoun? Kòman nou ye timoun? Pa bliye timoun, pa bliye pase sou chanèl Sarah Isidore. Abòne, kòmante, like videyo a si nou renmen l timoun. Timoun genlè n ap pase pa devan timoun nou pral chita. An nou pase pa devan. Eh timoun, chofè a di nou pase devan vin chita timoun. L ap gade m k ap deplase timoun, m pral chita devan. Cierra la puerta para que no se... Cierra la puerta. Men mwen, chofè a di nou chita devan timoun. Mezanmi, gade yon zen. Timoun nou nan frechè la timoun. Pase isit monchè. Guys, banm chita devan bò Sarah. M ap chita devan bò Sarah timoun. Ay, banm pran valiz mwen. Valiz mwen te dèyè timoun. A ti bèg mwen. M pa pot anpil rad timoun. Sèlman pote rad. Men Sarah. Men Sarah guys. Se konsa nou fè l. Se konsa nou fè l mes amours. M ap tann kòmantè nou timoun. Ti videyo sa m ap tou lage sou tèt chanèl mwen an. So, ay konsa l ye timoun. E vin kite yon kòmantè pou di nou èske nou te bèl? Èske w te wè nou bèl jodi a? Menm lè nou swe timoun, nou swe anpil. Nou fon ti mache a pye, nou fon ti mache a pye, donk paske fò nou vin pran machin. Son lòt nou pran la timoun. Ok, jan nou tande sa. Timoun m kontan, m kontan. E ou menm ki poko abòne avèk chanèl Claudia Vena, pa neglije fè sa. E ou menm tou ki poko abòne avèk chanèl Sarah Isidore, poko fè sa. Paske mesye dam, n ap vin ak bèl ti bagay pou nou. N ap vini ak bèl ti bagay pou nou timoun. Ok guys. Timoun si w ap gade nou la, men nou, men nou guys. Men nou, mes amours, ou wè nou byen? Èske ou wè nou byen? Timoun se konsa m ye, mwen fè grimas timoun. But, a ti zanmi an la, ti zanmi an nan telefòn, mezanmi. E, mes amours, pou byen di nou, e, so, se pa nou de sèlman ki pral nan tounaj la non, but, moun yo anlè, rès moun yo anlè. N ap pase pran yo, men nou menm nou rete pi ba ke yo, nou pran machin, e nou pral jwenn yo, ok? Ay, Princess Clau, timoun pa wè, dat li renmen fè grimas. Ti pitit sa tèlman renmen fè grimas timoun, anfen guys. Anfen mes chouchous, anfen. Ay, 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 men Sarah, men Sarah ret nan telefòn. Sarah nan telefòn timoun. Tank li renmen telefòn, jan nou wè l ap gade la. Fi sa renmen telefòn wi timoun, li pap dòmi. Li pap dòmi pou l pa wè yon telefòn. Olye pou l ta woule playlist timoun, li pito ap jwe fè tenten nan telefòn chat. Mwen m pa gen tan pou m chat. Depi m annik ekri Bea, m reponn kèk moun ki te kite mesaj pou mwen. M jis rete sou YouTube timoun. M ap fè travay pou nou, m ap wè si m ta lage bèl ti bagay pou nou jodi an. M deside fè ti bout videyo sa pou nou. Pandan m nan machin, nou pral nan tounaj. Se pa yon pwoblèm timoun. Mwen renmen nou guys. E pa bliye abòne avèk chanèl la si ou potko fè sa. E ou menm ki te gentan abòne avèk chanèl mwen an, mwen di ou mèsi. E si ou te abòne ak chanèl Sarah Isidore a tou, Sarah di ou mèsi, ok guys. Epi ou menm ki poko fè sa, pa neglije. Kisa n ap tann timoun? Kisa n ap tann guys? E so, nou pa ta renmen m lage bèl ti bagay, nou pa ta renmen kote m ap fè nou ri, so, ale, an ap di, ah, gad sa princess la fè, mesye, princess la fè m pa lave veso, princess la fè m pa ka lave, tèlman l ap fè m lage bèl ti bagay, nou pa ta renmen nou di sa timoun. Ay, guys. Mezanmi, men chofè a mete nou nan machin, li poko ka deplase. Epi nou gen randevou 10 è timoun, men li 9 è. 25. 9 è 25 epi nou gen randevou 10 è. But, kòm kote nou prale a pa lwen, se sa k fè n ap gentan rive, ki se pa yon pwoblèm. Men m te vle pase fè kèk ti acha e Sarah tonbe te vle pase fè kèk ti acha timoun. E nou genlè p ap gentan paske yo te ban nou randevou 10 è. timoun. Prensès la tèlman renmen fè ti grimas. Ooh. Pa bliye kite yon kòmantè. Pa bliye kite yon kòmantè, ok? Kite yon kòmantè pou di nou, èske ou renmen ti bout videyo sa nou fè pou ou pandan nou pral nan tounaj? Ok, guys? Mwen renmen nou timoun. Ankò yn fwa, pa bliye abòne avèk chanèl Claudia Avena Isara Isidore e pa bliye ok. Ay, es que va a haber muertos si hay pandemia, ¿verdad? Tande l, tande l k ap pale, sa l di? Anmwey. Tande. Chofè ban m. Nou tèlman prese timoun, nou tèlman prese, epi nèg la chita la ap fè ti chans li. Konn sa Vamos. Ok, li prale kounya, nou tèlman prese timoun. Timoun, e konsa m ye. ¿Es hermana tuya también? ¿Eh? Konsa m ye. ¿Hija de tu mamá? ¿Qué pasa? Se konsa m ye timoun. Mwen ranse. No pasa pan de mi mamá. No. Vamos corriendo. Mwen ranse timoun. Wè nou la. Nou prale dja. Chofè a deside pou l ale kounya. Pa gen pwoblèm, gad sa, gad ti fi sa. Oh, mèsi chofè. Waw, timoun, m ap viv. Así, déjalo así. Mami, kot sa chofè a pa t ka fè tann dat sa? Bon, kot sa l pa t ka fè tann dat sa, timoun? Nou wè l? Nou wè chofè a? Bon, kot sa l pa t ka fè tann dat sa? Waw! Quel beau vent! Guys! Quel beau vent, mes amours! Timoun, m pral ale wi, m pral kite nou la. M pral kite nou la timoun, so pou di nou, kisa ou te panse de ti bout videyo sa? Èske ou renmen kote nou pral nan tounaj epi nou fè ti bout videyo sa pou nou mete sou chanèl la pou kite pou nou? Epi n ap di kisa nou panse de sa. Ok guys, bye bye, bisous.